Ayiti, Ismine Delvaro. E nou kontan rantre lakay ou nan moman ke ou pral gade videyo sa. Jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou, se yon videyo ki baze sou kòman ou kapab resevwa apèl yon lòt moun. Sa vle di, ak telefòn pa w la, telefòn pa moun nan ap nan men moun nan, men w ap gen aksè resevwa tout apèl moun nan resevwa tou. Moun nan ap resevwa apèl la, ou menm w ap ka resevwa l tou, w ap ka tande tout sa moun nan ap di. Se videyo sa nou pote pou ou, nou pral pran poz la, n ap tounen talè. Mèsi pou fidelite w, mèsi pou pasyans ou. Nou retounen avèk videyo a, jan w wè nou te di nan entwodiksyon videyo a. Bi videyo jodi a, se pou nou montre w kòman ou kapab gen kontwòl yon lòt telefòn pou resevwa tout apèl lòt telefòn sa. Videyo sa, li vini sou plizyè bi, kote ke ou gen dwa anvi gen kontwòl pitit ou, pou konnen ak kiyès l ap pale, ki sòt de apèl l ap resevwa. Ou gen dwa vle gen kontwòl mennaj ou, ou gen dwa vle gen kontwòl madanm ou, ou gen dwa vle gen kontwòl mari ou. Men sèl sa n ap di, nou pa fè videyo a pou moun ay gen pwoblèm, ay gen kontwòl mennaj pou n ap ay nan pwoblèm. Pral gen kontwòl nou pral nan pwoblèm. Pral gen pwoblèm mari, pral gen kontwòl mari pou nou pral nan pwoblèm. Nou fè videyo a. Ou gen dwa gen yon telefòn, de telefòn, ou gen youn w ap kite lakay ou pandan w ap soti, ou vle soti avè youn, men ou ta renmen resevwa apèl sa w ap kite la. Ebyen, pa rapò a videyo sa w ap kapab. Alò, kòman w ap fè sa? W ap antre nan telefòn nan. Nan bouton apèl la. Pou nou pa pèdi tan, pou videyo a pa long, nan bouton apèl la. Ou pa bezwen lòt aplikasyon anyen. W ap sèlman antre nan bouton apèl la. E videyo sa li pa sèlman nasyonal, li entènasyonal. Ou konprann? Li entènasyonal. Nenpòt peyi ou ye, ou kapab itilize. E nou pral ba w de opsyon, tou le de opsyon yo sèvi. Premye opsyon an kiyès li ye? W ap antre nan bouton apèl la, w ap make nimewo an. Premye opsyon an se. Ou rantre nimewo a, se etwal 62, wè, etwal 62, etwal, ou rantre aryè kòd la, ou rantre nimewo a, ou rantre nimewo a, epi ou fè dyèz, epi ou voye l ale. Ou voye l ale, men sa yo di, yo di desvío de llamadas, el registro se ha realizado correctamente. Sa vle di, Li aktive la kòrèkteman jan ke m ta vle la. Kounye a la, si w bezwen dezaktive, kisa w ap fè? W ap ale la nan asèpte pou voye sa ale. W ale nan etwal 62 dyèz. Men sa yo pral di w. Lè w fin, ou bezwen dezaktive. Wè. Men yo di desvío de llamada se ha activado el servicio. Sa vle di li dezaktive. La ou deja dezaktive li. Kounye a la ou pa bezwen itilize ankò. Ou bay aksepte ankò. Kounye a n ap montre w lòt opsyon an. Lòt opsyon an se etwal 21 etwal. Ou rantre aryè kòd la ankò. Ou rantre nimewo a. Wè, ou rantre nimewo a, epi ou fè dyez ankò, ou fè dyez ankò, ou voye l ale. Li di w menm bagay la ankò, Desvío de llamadas, el registro se ha realizado correctamente. Sa vle di, Desvío apèl la li rejistre correctamente. Sa vle di desvío a vle di detoune, sa vle di detounen apèl pa w la, apèl pa lòt moun nan m detounen l. Sa vle di depi moun nan rele, mwen m ap, yon lòt moun rele nan nimewo sa, mwen m ap jwenn apèl la. Si w ap gade anlè a la, gade kote ti flèch la ye a, w ap wè gen yon sin apèl ki monte la, sa vle se sa sa vle di. Men ni. Imedyatman m pral dezaktive l, ou pral wè, w ap fè etwal 21 ankò, dyèz, epi w voye l ale. Ok. La li deja dezaktive, jan w wè sa sot moute a, wè jan li te moute talè a, li moute menm jan ankò, sa vle di la li deja dezaktive. Se bèl videyo sa nou te pote pou ou. Lè w fin gade si w te renmen ban nou yon like, pataje. Jan m sot di ou a, pandan m t ap rekòmanse videyo a, nou pa fè videyo a nan bi pou moun ay nan diskisyon, nan pwoblèm, nan kont. Ou gen dwa vle gen kontwòl nimewo telefòn w ap kite lakay ou, ou fè sa. Ou gen dwa vle gen kontwòl pitit ou, ou fè sa. Alò nou pa konnen ou menm si w pa gen mennaj ou oubyen mari w oubyen madanm ou, sèlman nou pa fè videyo a pou pwoblèm. Mèsi, kontinye pataje videyo nou, kite kòmantè, di nou ki pwoblèm nou dwe rezoud nan videyo. N ap kontinye chache pou ou, n ap kontinye travay pou ou. Babay.